Jodi a la nou vin eseye fè w konnen kòman ou kapab fè views sou TikTok. E nou te jwenn yon kòmantè konsa nan yon videyo ke nou te pibliye. Jodi a se sa nou vin montre w. Se kòman ou kapab fè views sou TikTok. Premyèman, lè w kreye kont TikTok ou a, algorit TikTok ou a sitèlman vivan, se menm jan lè yon fanm nan peryòd dovilasyon. Se konsa algorit la ye. L ap tann sa w ap lage nan bouch li epi pou l pote ale. Ou kreye kont ou an, ou pa janm lage videyo sou li. Arive yon lè, algorit la w ap wè li fè twòp tan, l ap tann nouriti nan men w epi ou pa janm lage, vivasite li a ap kontinye diminye. Jan li te vivan, l ap tann videyo a, l ap diminye. Premyèman, lè w fèk kreye yon kont TikTok, kisa pou w fè? Ou lage yon grenn videyo sou li avan. W ap toujou wè premye videyo ke w lage sou TikTok la, se li menm ki gen plis views. Poukisa? Paske algorit la te swaf sa, li t ap tann manje nan men w epi w ba li, li menm li pote yo bay piblik la. Enben, se konsa. Ou menm, lè w rive nan yon kategori konsa, ou wè videyo kòmanse ap fè views, ou sipoze lage omwen 3 videyo pa jou. Se yon kont ke w fèk kreye, ou lage 3 videyo pa jou. Ou ka lage youn 8 è, midi, 5 è dan laprèmidi. Dezyèmman, lè w moute sou TikTok ou fèk kreye kont ou an, pa rete imobil sou li. Pa egzanp, w ap gade videyo sèlman, gade videyo, gade videyo, ou p ap like, ou p ap kòmante, ou p ap pataje. Fò w fè sa yo, fòk ou like, kòmante, pataje, mete nan favori. Konsa, TikTok ap wè se pa yon wobo ki dèyè kont lan. Li wè se yon pèsonaj, l ap eseye verifye kont ou an, pase sou kont ou an pou wè kòman, kisa w ap lage, kisa w ap poste, epi pou l kapab e bay piblik la, rann vizibilite w pi nòmal avèk piblik la. Dezyèmman, twazyèmman, sa ki pi enpòtan, pi enpòtan, se poste des contenus de bonne qualité. Ou pa ka poste yon videyo kote l parèt flou, pakèt gren, ki pa byen filme. Se sa fò wè TikTok sansib pou sa anpil. Epi toujou filme videyo nou nan fòma HD, full HD. Ok? Gon kote TikTok ban nou lè nou pral poste videyo nou pou mete l nan fòma de haute qualité. Ou aktive l, se 1920 pa 1980. Toujou filme videyo nou nan fòma sa. TikTok sansib pou kontni de bonne qualité anpil, anpil, anpil. Pa rale telefòn nou kote ki gen gwo flanbo solèy ki vrèman ap krame e videyo a, epi ou rale telefòn ou ap filme, lafimen ap pase, tout bagay yo, kòmsi imaj la pa tèlman parèt klè vrèman. Ou pa gon bon kamera. Se sa k fè w wè lè yon moun gen yon iPhone nan men l, li filme videyo, w ap wè kontni l yo toujou parèt bèl. Men sa pral depan, men m pa ka di ke l ap fè anpil vizibilite pou sa sèlman. Gon lòt bagay ou pa konnen. Si ou gentan kraze kont TikTok ou a, nan patisipe nan live k ap ba w fo abòne, la ou kapab gen pwoblèm vizibilite. Wi, ou kapab gen pwoblèm vizibilite menm lè ke kontni ou de bòn kalite. Objektif ou sou TikTok ki ka rann ou gen plis vizibilite ankò, se kreye kontni ou konnen ki kapab rive sou piblik la. Depi ou moute sou TikTok, fòk ou gen yon objektif, yon bi. Kisa m ap fè, kisa m dwe fè. Ok? Kisa m pral pwopoze avèk piblik la k ap rive sou yo e y ap renmen, epi k ap vin rann mwen viral. Fòk gen sa nan tèt ou. Jodi a ou pa ka poste yon videyo ke ou t ap pale de edikasyon, apre sa ou kite l, ou al nan videyo animo, oubyen ou al nan videyo lòt bagay. So, chwazi yon kategori pou stabilize w. Ok? Chwazi yon kategori pou stabilize w, e konsa, tank w ap poste kontni, sa ka rive ke ou ka poste yon dizèn, yo poko rive sou piblik la. Men, depi w gen objektif nan sa w ap fè a, ou konn kisa w ap fè, se ladan w stabilize w, w ap wè arive yon lè, w ap pèse kanmenm. Paske chak kontni ke w ap pibliye ap diferan de sa ke ou ta pibliye. Ok? Chak kontni w ap pibliye, l ap toujou diferan de sa w te poste avan. Paske gen youn, TikTok ap fè viral kanmenm depi w poste videyo sou l. Lòt bagay ankò ou sipoze konnen, se disponibilite w sou kont TikTok ou a. Si pa egzanp ou se yon moun ki ap poste videyo chak yon semèn, chak 2 semèn, ou p ap kapab fè views. Paske algorit la menm toujou ap tann kontni nan men w pou l pote bay piblik la. Depi w pa gen entènèt, ou pa ka fè entènèt pou dire w nenpòt 7 jou oubyen 1 mwa, 2 mwa, jiska X. Sa vle di ke kont ou an ap pran baf. Ou sipoze poste videyo pi souvan e videyo de bòn kalite. Ou pa ka monte sou TikTok jodi a epi demen pou yo pa wè w fè nenpòt 3, 4 jou oubyen 2 semèn ou pa janm poste anyen. Lè konsa, kont TikTok ou a ap kraze, algorit ou an ap diminye, jan li te genyen anpil vivasite pou li te pran kontni ofri a piblik la, w ap vin li pa menm. Tankou mwen menm, mwen gen yon kont, mwen gen yon kont TikTok, mwen gen 2 mwa ke mwen pa pibliye sou li. Men kisa k vin pase? kont TikTok mwen, m te gentan pèse algorit TikTok deja. M te gen videyo ki t ap fè nenpòt 100 000 views nan on jou. Nan mwens ke on jou, mwen gen videyo k ap ban m 100 000 views. Sa vle di mwen te gentan pèse algorit TikTok la. Nenpòt sa m lage sou paj mwen an, li mache, li viral. Se sa a pou konnen. Depi w fin viral sou TikTok, nenpòt lè ke ou pa travay sou kont la ankò, retounen w retounen, ou kòmanse ap lage ti videyo sou li. Omwen, m pap ba w, m ap ba w garanti, ou pap lage 10 videyo sou li pou w pa gentan viral. Ou ka mèt fè 2 mwa, ou ka mèt fè nenpòt 6 mwa, 7 mwa, ou pa janm poste sou li. Men lè w pase sou li, w al poste a, premye videyo a gen dwa pa fè anpil views. Dezyèm nan gen dwa pa fè anpil. Men, tan pou rive sou 10 a 7, 7 a 10 videyo, w ap wè algorit la ap retounen vin jwenn ou deja. Paske li konnen ke ou menm ki kontni de kalite ou toujou poste. Se kòmsi se nan dòmi li te ye, ou vini ou reveye l. Li di w m la. Ou frape pòt la, ou di m la, menm lè l pran tan pou l reveye, men l ap vin resevwa w. Ok? L ap vin resevwa w, epi l ap pran sa w pote a, epi sa w tande a, li pote l bay piblik la. Se konsa algorit la mache. Ok? Se konsa li fonksyone. Mwen, m te gentan pèse sou kont TikTok mwen an deja. Mwen pral rekòmanse apati fen mwa sa a. M pral poste sou li. M ap poste de ti foto la pou nou, pou m montre nou. Sa se foto kont ke m genyen. Sa se foto a. Nou kapab wè la. Nou kapab wè valè kantite views mwen fè nan yon sèlman yon grenn videyo. Pa egzanp, nan sèlman grenn videyo m fè 150 000 views, 4000 like, 102 kòmantè, 1500 konbyen pataj, epi 603 favori. Wè konbyen è de tan li ban mwen? Li ban m 675 è 4 minit 48 segonn. Wè valè views? Men views la. Konbyen tan yo fè y ap vizyone l? An mwayen, 15.6 segonn. Konbyen moun ki gade tout videyo a nèt? 7.23 pousan. Konbyen abòne li ban mwen? Li ban mwen 953. Ebyen vwala, se kont sa m pèse avè l sou TikTok. Nenpòt lè m pase sou li, m ka fè gwo mèvèy, gwo lòbèy. M ap di w mèsi paske w te pran tan w te gade videyo sa. E pa bliye abòne, pataje, like. Paske m ap toujou pote lòt videyo ki pi enteresan pou nou, pou nou kapab konprann kijan pou nou kapab fonksyone sou TikTok. Mèsi, a la pwochèn. Pa bliye mande m sa nou bezwen, epi si posib, m ap kapab pote l pou nou.